YouTube, se zanmi w Tavi ki tounen avèk yon nouvo videyo. Si w ta renmen konn kijan mwen fè look sa ki nan figi m nan, jis kontinye gad videyo a nan fen. Men avan tou, m ap mande nou pou nou pa bliye abone avèk chanèl la. San anpil pale, ann kòmanse kounya nan videyo a. So, jan nou ka wè la, m ap esiye vizaj mwen paske mwen te sot lave vizaj mwen. Make sure, anvan nou fè makiyaj nou, nou kòmanse sou yon vizaj pwòp, ok? M ap kòmanse pa fè sousi mwen. M ap itilize yon ti bwòs avèk 2 kreyon MAC. Kòmanse pa bwose sousi mwen. Alò, bwòs sa li te vini nan yon pake penso mwen te achte pou 200 dola ayisyen. M ap mete pri yo an dola pou nou, li pi fasil pou nou ka gentan imajine l, ok? Donk, tout dola mwen di se dola ayisyen. La mwen pran kreyon m nan, mwen te di m ap itilize 2 kreyon anfèt, but mwen te fini pa itilize yon kreyon. Nan videyo sa mwen p ap twò prete aksan ak kòman pou fè sousi w. Paske mwen gen yon videyo, mwen gen yon brow tutorial sou kòman pou fè sousi w. Make sure ou tcheke videyo sa, ok? Mwen zoom ni pou nou ka wè kòman mwen pral mete concealer a. Concealer m ap itilize a se MAC Banana Powder Concealer nimewo 2. E penso m ap itilize a se menm penso mwen te itilize nan videyo sousi m nan, ki se, li gen yon fòm oblik. Li menm tou li te vini nan pake penso mwen te di nou ki vini pou 200 dola la. M te di nan kòmansman, mwen p ap twò prete atansyon avèk sousi an, paske mwen gen yon videyo sousi, make sure ou tcheke videyo sa si kounye w rive nan, si w rive nan pati videyo sa. So, m ap avanse li avèk vitès, ok? C'est le temps de mélanger. On appelle ça en anglais blending. C'est le temps de blend. It's time for blending. Beauty blender m ap itilize a se Angio Air Makeup Sponge. Mwen te achte li a Tika Cosmetic. M ap kite adrès la pou nou e pri an tou. Et si toutefois vous remarquez, à chaque fois que j'expose les produits en face de la caméra, c'est un peu flou. Bah, je sais vraiment pas ce qui se passe, mais franchement, je suis désolée. Mais j'ai pris le temps de vous écrire les noms juste sur l'écran. Voilà. Nou wè sa m ap di a, mwen pran concealer a, mwen mete l devan kamera a, men l parèt flou. Concealer m ap itilize a se LA Girl Pro Concealer nan nuance Chestnut. M ap mete non an pou nou avèk pri an kote mwen achte l lan sou ekran. Mezanmi, si nou wè bouch mwen ap plede bat, m ap plede ri, m ap plede sakaje kò m, c'est pas ma faute. Mais je m'excuse quand même. J'avais une amie là, elle m'a rendu visite et elle est si bavarde. Pou moun nan nou k ap di poukisa mwen itilize 2 concealer, mwen itilize youn ki pi blanch avèk youn ki prèske koulè m. Ok? Poukisa? Paske m te vle pou sousi an ap an evidans e m te remake ke premye concealer a li te yon ti jan blanch tou. That's the deal, sa te deal lan sa. Si w vle w ka itilize yon sèl concealer, si w vle w ka itilize 2, but mwen menm m renmen lè l 2 a, ok? La mwen pran primer mwen an ki se Pond's. Kisa yon primer ye? Yon primer se yon baz makiyaj. Li ka vini sou fòm krèm oubyen likid. Sa vrèman santi bon. Li pral pèmèt makiyaj la byen chita, byen eskanpe sou vizaj la. Li tèlman fè m ri, li fè m pa ka konsantre. So. Lè w ap mete primer, ou ka mete primer avèk yon penso oubyen avèk men w. Men make sure si w ap fè l avèk men w, fò li byen, byen, byen rantre anndan pore yo, ok? Dabitid lè m ap fè makiyaj mwen, se 2 fond de teint mwen renmen itilize. Premye fond de teint m ap itilize a se Velvet Moisturizing Liquid Foundation in the shade Brownie Ash. Yon konsèy nan makiyaj m ap bay tout medam, anvan nou fè makiyaj, anvan nou pran yon makiyaj, make sure fond de teint n ap itilize a li ale ansanm avèk koulè po nou. Nou pa ta renmen li twò light, nou pa ta renmen li twò fonse, nou pa ta renmen li twò klè. Ok, jis fòk li match ansanm avèk po nou. Yon lòt konsèy ankò, lè n ap fè makiyaj nou, pa fwote eponj lan nan figi nou, ok. Fè l dousman. Nou tout konn moman sa kote frè ak sè nou konn annuiye nou. Nou wè kòman m kontan? Talè nou pral wè ti frè m nan li gache humour mwen. Bam! M fache. M ap eseye pa montre sa nan kamera, but m fache, m tris, mwen nève, mwen an kolè. Li kraze miwò la, donk m te pratikman pa wè anyen nan sa m t ap fè. Nou ka wè kòman fon ten an li ale ansanm avèk po m, l ale ansanm avèk ten m, period. Oh yeah, m wè yon pakèt moun lè y ap fè makiyaj yo pa pase li anba kou, nan zòrèy yo. Make sure nou fè sa paske nou pa ta renmen gen yon demarkasyon and baby girl, li pa bèl ditou. Dezyèm fon de ten m ap itilize a se Neutrogena Hydro Boost Hydrating Tint. Mwen itilize li, sa ka rive nou vle mete yon sèl, men mwen m te vle mete de, epi kote m ap mete l la pa vrèman enpòtan. M te mete l la, se kote m te wè ki te manke, you know, poppin, manke fon de ten. La nou pral fè yon bagay ki rele highlight. E pou m fè bagay sa yo rele highlight an anglè a, m ap itilize menm concealer mwen te itilize pou sousi m nan. Dezyèm concealer a ki se LA Girl Pro Concealer nan shade Chestnut. Poukisa highlight la bon? Highlight se yon metòd yo itilize pou kouvri dark circle, cercle noir. M pa konn kòman yo di l an kreyòl, men pati ki yon jan nwa anba zye w yo, epi tou prensipalman zòn T vizaj ou. So, mwen repran menm beauty blender mwen an, epi mwen blend tout kote mwen te mete highlight la, ok? Sa mwen pral fè a la, li rele contouring an anglè. Kisa contouring nan ye? Contouring nan se yon metòd yo itilize pou amincir vizaj la. Si w gen yon gwo machwè, ou ka vin fè li yon ti piti. Si w gen yon gwo fwontèn, ou ka vin fè l yon ti piti. E le plus souvent, m plis, m renmen fè l. Si w konn fè contouring, w ap renmen fè l anpil paske l ap fè de cheekbone ou yo, de sa la yo ap pop. E pou mwen ka blend contouring nan, m ap itilize yon sponge, menm jan avèk sa mwen te itilize pou m pase fon de ten m nan, men ou ka wè li gon diferan tip de fòm, ok? So, li toujou menm nan. Pa bliye, lè nou ap blend, pa fwote li avèk harshness. Kòmsi avèk dureté, m pa konnen. Fò nou fè li smooth, fè li dous, paske nou pa ta renmen li retire pwodui a nan vizaj nou, jis ta renmen li retire yon ti kal ladan l, ok? Pa tout. M pa konn si tout moun konsa, men mwen menm, mwen renmen pran sant makiyaj mwen, especially lè li santi bon. So, nou pral wè ke mwen pran lòt beauty blender. Sa se beauty blender mwen te mete fon de ten mwen an. Donk, m te wè contouring nan un peu trop foncé, mwen te retounen nan highlight lan. Sa mwen pral fè a la, li rele baking an anglè. Baking se kòmsi w ap kuit. E gras ak Dermacol Luxury Powder Banana Poudre de Luxe mwen, nou pral kuit. Lè n ap kuit, n ap mete poud lan tout kote nou te mete concealer a. so m te di nou ki vini nan pake a pou 200 dola ayisyen an. Mwen itilize l paske mwen wè se li ki te ase pla nan penso yo. Men si ou vle ou menm ou ka itilize penso ki konvenab pou ou menm nan. Men make sure penso a fèt pou itilize pou set up powder, poud vizaj, ok? Tifi sa tèlman fèm pale li fèm bliye mete poudre lan sou mantonm avèk sou nenm. E la mwen pran menm penso m nan pou mwen retire eksè de poud lan. Mwen pran yon ti papye pou mwen retire fon de ten avèk poud ki te pase nan bouch mwen an. Ok! Nou pral fè bouch la. M ap itilize yon kreyon MAC Eyebrow Pencil. Mwen te kòmanse itilize l epi mwen twouve ke li twò leje. M te vle yon bagay ki pi fonse. Donk mwen te ale avèk, m pa konn kòman yo pwononse l, but it's dark, men li dark brown, li pi fonse. Ok. E la mwen pran Pro Looks Matte Long Lasting Matte Naked M28 mwen an, li santi bon anpil fa sa e li mat. Make sure lè n ap mete fa, nou pa sèlman mete li epi nou an mwan mwan like that. Blend. Fè yon melanj pou yo pa wè kote trè a bagay. E nou konnen ke mwen renmen gloss anpil, so mwen prale avèk Absolute Clear Aloe Lip Gloss. Gloss sa, wow, li klere anpil, li kole anpil, e li santi bon. But oh girl, lè m ap di w li kole, li kole anpil, ok? Sa m renmen avèk gloss sa ankò, se ke ou ka pase lang ou ladan li, li p ap gen okenn eksè nan lang ou. Kòmsi li mat, malgre ou wè li glossy, men li mat. Like, ou p ap santi anyen lè w pase lang ou. E pou mwen ka klere machwè m pi plis, mwen prale avèk For Me Only Pro Makeup Contour Palette nan nimewo 20 kòm highlight. Lè m ap mete li, m ap mete li nan de cheekbone mwen yo, sou manton m, sou nen m, epi nan fwontèn mwen. La mwen pran Classic Makeup Contour Powder e color mwen an. Mwen renmen pou highlight mwen a popping, so m ap itilize prèske, itilize, pardon, prèske 3 highlight, ok? Period. Oh yeah, and then mwen te also mete li anba sousi m pou klere, ok? So, men lòt la. Girl, believe me, kwè m ou pa, highlight sa li pa gen non. San non, li jis make 1 dèyè li. Ooh, look at that highlight popping. Okay, girl. Period. Melanin on fleek. I ran over mascara, mascara m te fini, donk mwen te ale avèk matte Huda Beauty eyeliner. Sa se tankou yon jèl pou sousi m, an menm tan ou ka itilize pou eyeliner. But la mwen itilize kòm mascara paske m te wè ke si mwen yo, yo on jan gen fon ten ladan, mwen t ap ba li yon ti koulè nwa. Eyeliner sa vini avèk yon lòt koulè ki se mawon, ou ka itilize l pou sousi w nan ka sa, ok? E la li lè pou maji a opere. Men kamera te kòmanse di chaj, donk m te kouri fè maji a opere. Bam! Baby girl. You know I'm so extra, you know I'm so out. Period. Who? So, m ap di mèsi paske w te gade videyo sa. M espere ke w te renmen, ke w te enjoy. E pa bliye abone avèk channel la, share, like, and then comment, ok? Donk, m ap rewè nou nan pwochèn videyo mwen an. Bye bye!